Avni nou pou n ka gen yon tit nan Bondye. Paske lè nou gen yon tit nan Bondye, se yon glwa. Menm jan apot Pòl, menm jan David, menm jan Samyèl, menm jan Chadrak, Mechak, Abèdnego, Danyèl, Abwaram, tout nèg sa yo atenn yon tit nan Bondye, Eli, Elize. E tit nèg sa yo atenn lan, lè nou reyalize se pa lajan k ba yo tit la non. Men Lespri Bondye abite nan yo, li bay yo konesans sa gratis. Epi non mesye sa yo pran peyi a. E sa k wè tout kò nou n ap bat, n ap travay di, nou chita n ap fè plan, nou reflechi, nou tèlman fè plan, sèl fou nou pa fou. Men jodi a m vin di w, David di nan Sòm 49, moun k ap fè djòlè pou lajan, pou kay, pou manje, se moun fou ke yo ye. Sa vle di tout bagay sa yo, Lè w konstwi lafwa w nan bagay sa yo a, nan byen materyèl, rapidman lafwa sa se yon lafwa k ap dekonstwi. Men m vin di w nan lè sa, konstwi lafwa w nan Bondye kote lafwa sa p ap janm dekonstwi. Yon lafwa k p ap janm debati. Yon lafwa k p ap janm defèt. Ou menm ki te fè lajan konfyans, ki te fè kay konfyans, ou menm ki te fè madanm konfyans, pitit konfyans. Maten an, chèche moun pou fè konfyans lan. Nan lè sa, nan segond sa, chèche moun pou met espwa nan li k pap janm kitew la. Paske madanm ki mete i renmenw anpil la, lap kitew. Pitit ki renmen, ki mete i renmenw anpil la, lap kitew. Se lè sa bon wi, madanm la anrichiw, lap ancheriw. E nou kapab di nètman, dirèkteman sou latè tout moun se zafè lajan yap jere, men se pa yon zafè levanjil. Men m pa konnen nan moman sa ou menm zanmim. Sonje m di w sou latè pa gen anyen k serye. Maten an la m ka kontan apremidi a la m ka kriye. Maten an la m ka lajwa yon lòt kadè m de men nan tèt. Se konsa lavi sou latè ye e se sak fè David di yon moun ki met espwa w nan byen de latè se moun fou. Paske tout sa ou pwosede espesyalman sou latè yo gen pou yo pase. Gade sa k te rive Jòb, li pèdi tout sa l gen nan yon klendèy. Dye te pèmèt sa jis pou l te kapab. Pou l te kapab enfiniman konnen se sèlman Bondye ki gen yon bagay etènèl. Ebyen nan segond sa a, ou menm k ap tande nou, nou vle fè w konprann, se sèlman Bondye ki ka fè moun lajwa nèt ale. Ou ka lajwa pou 5 segond sou latè. Yon lòt kadè moun ki te fè w lajwa a, epi l ka fè w kriye. Se pou rezon sa a, nou vle rete anndan vèsè sa a ansanm avèk ou. Kite n kontinye li pou ou. Atò, se pou yo ta viv tout tan. Anpil moun ap pale yo konnen lajan te ka fè yo wè tout tan. Se sa k fè chante sa a ki t ap pase la talè a ki di, Depi mwen menm avè w nou fèt. Depi mwen menm avè w nou fèt, nou tande pale de lavi. Nou poko janm jwenn yon moun. Lavi a pa vle. Ki viv yon lavi san fen sou latè. Depi mwen menm avè w nou fèt. Nou poko janm jwenn yon moun. Lavi a pa. Viv yon lavi san fen sou latè. Alò, gen yon posiblite, ti moman ke w ap pase nan mond lan, pou w kapab enfiniman remèt kè w a Jezi. Ou menm ki poko konn Kris, anyen pa janm ta, li te mèt atravè telefòn, atravè YouTube, atravè Facebook, ou ka aksepte Kris wi. Ou ka jwenn avè yon frè menm si legliz pa fonksyone an Chili. Kote nou ye avèk ou a se an Chili nou ye. Nou nan radyo sèvitè Bondye di kote de Chili, se la nap pale avèk ou. Men m konnen kote w ye atravè lemond wap tande nou. E se pou rezon sa a nou vle pou kapab enfiniman konprann sa k rele lavi. Lavi a.